Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Bonjou bonswa tout moun se zanmi pa nou Miss Land ki tounen back avèk yon nouvo video pou nou kote zenyèz mwen yo mwen bezwen nou vin nou pale nap wè kòman nan kòmansman video a de kisa mwen vle pale si se te Rutshelle pou janm konnen nou tap lapide Rutshelle tonnè boulem ayisyen m ban nou legen pou janm konnen nou tap lapide Rutshelle lè se ti fanm blanch kap fèl pa gen pale anpil men depi se ti fanm nwa kap fèl gen pale anpil nou menm ayisyen nou se dyab Pou sa m wè kap regle la, pou sa m wè Blondedy ap regle la, m pa tande way, m pa tande kote yap joure l, kote yap di l vye bagay. Gen kèlke fanatik ki pote yon ti konsèy pou li, ki di l ke li gen pitit, li pa gen dwa fè sa, li pa gen dwa dis, li pa gen dwa dat. Men si se te Rutshelle, sa m konnen nou tap di Rutshelle. Nou menm Ayisyen, nou nan patipri. Nou nan pati pou m pral lage yon video pou m montre nou yon fèt Blondedy te òganize pou D-Perfect. N ap di m konsa ke se bòz, yon bòz k rive jiske la, hehey, yon swiv. Si nou gade la nap wè se Instagram D-Perfect, se Blondie Ferdinand ki sou li. Si se te Rutshelle, nou tap lapidel, nou tap di Rutshelle bouzen, nou tap di Rutshelle dis, nou tap di Rutshelle, nou tap bay Rutshelle anpil non pote. Rutshelle tout moun nonl site kòmsi si son pwojè l gen avèk moun nan, aprè kèlke jou ou wè pwojè a. Men, kòmsi nap dim sa la son bòz? Nap dim se bòz li ye? Moun yo ap trip, yap enjoy yo, yap bo, se bo sou bouch, se bon bo kap fèt. Epi nap dim se, o se bòz, o se sesi, se sela, se sela. Baz la son bòz li ye? Nou menm Ayisyen, humm. Swiv byen pou nou wè si sa son bòz. Bann zenyèz. Ann gade byen pou n wè. Si se te Rutshelle, mezanmi janm konnen nou tap lapide Rutshelle pou sam konnen nou tap di Rutshelle. Se 2 fanatik m wè ki te kite 2 kòmantè pou Blondedy, m pa mete kòmantè yo, m pa bezwen li kòmantè yo avèk nou. Antouleka, Blondedy pa serye nan sa lap fè a, Blondedy pa serye, menm lè w ta atis, ou ta yon sipèsta, ou bezwen, kòmsi Blondedy e konsa li depi l wè yon moun ap fè hit, li toujou bezwen antre anba l pou l ka fè hit tou. Men menm lè sa te yon bagay ou tap chache se yon hit ou ta bezwen fè, gen de jan ou dwe ye. Gen de jan ou dwe ye, ou pa ka tout jan, ou pa ka nenpòt jan, ou pa ka nik lage kò w, ou fè nenpòt bagay, ou pa kyè, e poutan ou marye, ou gon fanmi, ou gon pitit fi. Ki edikasyon wap bay pitit fi sa? Lè w wè yon jèn gason konsa, ou gon bèl pitit fi nan men w, ou pa konnen l ka plumen w, li plumen pitit fi w? Ou pa konnen l ka fè pitit ou vin matlòt ou? Ou marye, ou gen mari w. Non. Non, pou mwen, mari Blondedine nan avèg. Li avèg. Paske m konnen gen de bagay menm lè yon gason pa ta jalou, menm lè l ta konnen madanm ni son sipèsta. Pou l ta aksepte tout bagay sa yo la, sa m wè la, tout bagay sa yo m wè la pou l ta aksepte yo? Pou l ta aksepte yo mezanmi, nou twouve sa son bagay ki nòmal? Mwen menm, m pa vin fè tripotay, se zen m vin bay. Jan m jwenn zen an, se konsa m bay li. M pa vin fè tripotay. M vin avèk prèv pou nou pou m moutre nou sa m ap di an. Gade jan moun ya bo, òganize fèt, fè sipriz pou D-Perfect. D-Perfect ap met ajenou nan pye Blondedy, D-Perfect, oh waw! Nou pral di m son buzz? Nou pral di m son mizik yo gen ansanm? Kot, lè l t avèk Kadilak, lè bagay sa te fè gwo eko li menm avèk Kadilak t ap fè buzz, nou te di se t on buzz. Se pa t buzz. Lè l t avèk Kadilak, nou te di se t on buzz. Kot yo te di yo se on buzz, se on mizik li pral soti a Kadilak, kot mizik lan? Kote mizik lan? Se kòmsi Blondedy pa vle mouri sou entènèt lan. Blondedy pa vle mouri sou entènèt lan. Li toujou bezwen rete vivan. Depi yon atis la, w ap mennen cheri m nan, li chache tout fason l, tout jan l konnen. Premye fanm blanch m wè ki entèlijan konsa. Ti fanm blanch sa entèlijan tèlman li pa egare ditou, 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 ditou. Zafè l l ap regle, zafè l l ap fè. Li pa egare ditou, ditou, ditou. Antouka, se sa m te pote pou nou, bann zenyèz, bann renmen sa, bann renmen zen, bann landjèz. Se sa m te pote pou nou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, kòmante, like, kite yon kòmantè, di m kisa nou panse. Lè nou pase sou chanèl la, timoun, kite yon kòmantè, di m kisa nou panse. Di byen, di mal, men kite yon kòmantè kanmenm. Di m kisa nou panse. Di m si se manti m fè. Di m si se te Rutshelle ki te nan pozisyon sa la. Si nou pa t ap gentan lapide Rutshelle. Rutshelle t ap pote tout non k genyen. Rutshelle se atis nou bay plis non, se atis ki pase plis nèg. Rutshelle se atis nou di ki pase plis nèg bann nou sitirè. Tonnè boule m m respekte nou. M respekte nou, m respekte nou. Pou sa Blondedy ap fè la, nou rete trankil, se kòmsi rien n'était. Si se te ti malèrèz la menm, nou t ap gentan lapide l, di l li dis, li dat, li sesi. I love you Ruth, m ap toujou renmen w. Blondedy m pa gen okenn pwoblèm avè w, men sa w ap fè a fè l byen paske w gon pitit fi. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne, kòmante, like, kite yon kòmantè, pataje l ba yon fanmi w, ba yon zanmi w. Se te zanmi pa w.